Sa fèt, sa fèt. Doctor Don nan kay la. Doctor Don nan kay la. Ok. Nou vann pou 232 dola Bitcoin. Non, e pa Bitcoin, Dogecoin. Paske se nouvo kriptomonè nou vann sou website nou an, ki se musichaiti.tech. Ok, so, si n al sou website la la, n ap wè Dogecoin nan. Ok. Nou vann a moun ki gen Binance. So, si w gen adrès Dogecoin nou kòmanse pa 2, nou ka toujou vann nou. Nou ka toujou vann ou, w ap ekri nou lan +1 443 585 09 70. Men nou vann pou moun ki gen Binance. Poukisa nou vann pou moun ki gen Binance? Paske Binance yo frè yo pi ba, donk l ap koute w mwen chè pou achte Dogecoin nan. W ap achte Dogecoin pou ka fè benefis, nou pa ka vann ou l wo. Nou pa ka vann ou l on jan ke l koute w twò chè, sa p ap enteresan. Donk, nou vann a moun ki gen Binance. Men si w gen adan Dogecoin ou ki kòmanse pa 2, n a ka toujou vann ou, men konnen w pral peye chè. Donk, si w bezwen Dogecoin, si w bezwen, si w yon moun ki enterese a kriptomonè Dogecoin nan, ki bezwen envesti nan Dogecoin, m ta konseye w enskri sou Binance epi kopye adrès BEP20 an, tire BSC. So, adrès ki kòmanse pa 0 a, jan w ap gade l la, l kòmanse pa 0. Kopye l, epi ou ka vini achte sou website nou. W ap antre non, email ou, nimewo WhatsApp ou, trè enpòtan, avèk adrès BEP20 ou, ok, avèk montan w ta renmen achte a. Ok, nou vann la, jan w ap gade l la la, nou vann pou plis ke 230 dola. So, sa se yon kliyan, sa se paj Doctor Bird nou an sou Facebook. Chak lè nou vann, nou pibliye konbyen kòb nou vann sou paj sa. Ok? Sa se paj sa ke gon kliyan ki te achte pou 77 dola, gen youn ki te achte pou 70, gen youn ki te achte pou 75. E gen youn ki apèn achte pou 30 dola. Donk, se 220, se prèske 250, paske 77, ann fè kalkil la. Sa gentan bay 220, 77, 75 plis 70 bay 222. Gen moun ki achte pou 30 dola yè, ki bay 252 dola. Donk, nou vann pou 252 dola. Nou vann pou 252 dola e Dogecoin deja sou website la. Nou vann plis ke sa. Gen de vant nou pa mete la, men nou vann plis ke sa. Li ka nan 300, 300, 315 yo. So, sa se yon 10 dola nou te vann avan yè. Donk, si n ap fè total la, nou prèske vann pou 500 dola. Depi lè nou lanse Dogecoin nan sou website la, nou prèske vann pou 500 dola. Paske gen de vant nou fè la, nou pa mete. Sa se yon vant nou te fè avan yè. Ki dat? Ann wè ki dat. Bon, detay. Sa se yon vant nou te fè depi le 4. Le 4 janvye, fevriye, mas, avril, le 4 me. Depi le 4 me nou te fè vant sa, ok? So nou prèske vann, Doctor Bird prèske vann pou 500 dola Dogecoin depi lè sèvis lan lanse a. Pa bliye sou website sa, menm jan nou vann Dogecoin nan, nou vann Bitcoin tou. Si w bezwen vann Bitcoin ou, ou ka ale sou buy. Ou pral nan Bitcoin nan, ou pral nan pati Bitcoin nan. Ou prale sou buy. Epi w ap, se musichaiti.tech/transfert.php pou achte Bitcoin nan. Jan n ap gade la, Bitcoin nan a 56 000 dola. So, ou ka achte Bitcoin nan byen alèz sou sit lan, ou ka vann Bitcoin tou. Si w gen Bitcoin, ou ka vann nou Bitcoin. Se fasil, se mete nimewo telefòn ou, mete email ou, epi mete montan w ap vann nan. Epi, bon m fè yon similasyon pou nou la. Nou mete email nou. So, epi nou mete pou konbyen kòb? Pa egzanp, si n ap vann pou 50 dola, nou mete pou 50 dola, epi nou klike sou vann. Epi n ap resevwa yon mesaj anba a ki di voye 50 dola ba adrès Bitcoin sa. W ap voye 50 dola w ap vann nan ba adrès Bitcoin sa. So, ba adrès Bitcoin sa, lè w fin voye l, w ap resevwa, depi nou menm otomatikman ke n jwenn nou, n ap ba w 50 dola w la. So, n ap voye 50 dola pou ou sou MonCash pou ou, ke 50 dola koute 3720 dola ayisyen, ke n ap voye sou MonCash ou. Ok, sou nimewo MonCash ou. Ok? Sou nimewo MonCash ou bay nan fòmilè a. Epi ou ka kontakte nou sou WhatsApp tou, si ou ta gen detay ou bezwen konnen. Ok? So, basically, si ou bezwen achte sou website nou, si ou bezwen achte Dogecoin, nou konnen ki yon kriptomonè ki trè popilè pou ane 2021 an. W ap klike sou Dogecoin epi w ap antre enfòmasyon yo, ou mete adrès Dogecoin ou, pa bliye mete adrès BEP20 an, oswa ou ka mete adrès Dogecoin kòmanse pa 2 a tou, men depi nou wè sa, n ap kontakte w sou nimewo telefòn nou an, pou nou fè w konnen ke l ap koute w pi chè. Si l kòmanse pa 2, l ap koute w pi chè, ok? M konseye w enskri lan Binance epi pran adrès ki kòmanse pa 0 a, ki se BEP20 an. L ap koute w mwen chè, e se menm Dogecoin nan, men l ap koute w mwen chè. Se sa fè nou mete l sou website la. E website sa se yon website envestisman, nou pa vle mete yon bagay k ap koute w twò chè. Paske nou pa la pou nou achte bagay chè, nou la pou nou bay moun yo bagay ki trè ba, pou yo menm pou yo ka fè benefis lè Dogecoin nan moute la 62 dola, lè Dogecoin nan rive a 1 dola. Si yon moun ta achte pou 500, pou 200, pou 100 dola, w ap fè benefis. Ok, pa bliye nou ap fè ti kalkil la. N ap mete bagay sa sou website la, n ap mete kalkil sa sou website la. Pa egzanp, si w achte pou 100 dola, Dogecoin nan a 0.60 la, lè l 1 dola, e 100 dola, lè l 1 dola, w ap fè 40 dola, ok? An total, w ap fè 140 dola benefis. Si w achte pou 500 dola, Dogecoin nan 0.60 la, lè l 1 dola, w ap fè 200 dola, ok? Si w achte pou 1500 dola Dogecoin, lè l 1 dola, w ap fè 600 dola, donk se 600 plis 1500, w ap gen 2100 dola an tou nan men w, ok? So, si w bezwen vann Dogecoin ou fè a tou, ou ka kontakte nou nan +1 443 586 09 70. N ap ede w vann li tou. Sèvis sa ap disponib byento sou website la. Jan w achte Dogecoin nan, w ap ka vann Dogecoin nan alèz tou sou website nou an. Sa se moun ki achte Bitcoin nan men nou. So, nou vann Bitcoin tou. Sa e Giovanni Levasseur ki te achte pou 6270. Mark Hubert ki te achte pou 1379 goud. So, nou vann Bitcoin, nou vann Dogecoin, e n achte Bitcoin, n achte Dogecoin tou. Pa bliye ekri nou nan +1 443 586 09 70. Dr. Doy ap jere sa pou ou. Afè pou moun pa ka envesti a, afè pou Bank Ayiti ap bloke moun pou yo pa achte kriptomonè a, pa gen sa. Nou menm nou vin ak solisyon sa pou ou, pou ka achte ni vann kriptomonè. So, tout moun, tout peyi yo menm, yo ap eseye avanse, yo ap eseye bay sitwayen yo fason pou yo ka envesti. Epi Ayiti li menm nan, l ap bloke moun. M tande l bloke tout kat de kredi, tout kat de debi pou yo pa achte kriptomonè an Ayiti. Ok, tout peyi nou menm, yo ap fè avan, nou menm n ap fè bak. E konsa, tenten sèlman n regle sèlman. Ok, so m vin avèk website sa, vin avèk sèvis sa ki pèmèt ou achte Dogecoin, Bitcoin an tout sekirite. Epi pa gen afè, nou pral sere kòb ou, nou pral pran kòb ou, pa gen bagay konsa. Sa se moun nou vann, tout sa e moun nou vann, 10 dola, 30 dola, 70 dola, 29 dola, sa se moun nou vann, ok, sou WhatsApp. Nou bouche enfòmasyon yo pou jis ke pou n pa mete enfòmasyon yo deyò, men nou vann anpil, ok. So, nou bay sèvis PayPal tou, PayPal, MonCash, nou bay sèvis sa yo, ok. Nou bay sèvis Dogecoin tou. So, se ekri nou nan +1 443 586 09 70 pou ka achte Dogecoin, achte Bitcoin, achte PayPal nan men nou, lajan PayPal nan men nou. Ok, sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm. Lè w achte sou website la, pa egzanp la, nou sot fè similasyon kote yon moun vann nou Bitcoin, w ap resevwa yon email, m te bliye di w sa tou, w ap resevwa yon email kòm reçu ki di email sa achte pou 50 dola sou tèl nimewo MonCash li ta renmen resevwa kòb la, epi l ap resevwa tan kòb ki se 3726 goud. w ap resevwa l ant 30 a 24 è. So, li toujou 15 minit, nou toujou fè yon fason, lè moun nan vann nou Bitcoin nan, nou bay li lan mwens ke 15 minit. Nou voye l sou MonCash ou. Ok, pou achte Dogecoin, lè w sou sit lan la, ou just al nan 3 ti pwen, ou klike sou Dogecoin, epi ou mete enfòmasyon, ou mete konbyen kòb w ap achte, si w ap achte pou 70 dola, pou 20 dola, pou 15 dola, pou konbyen kòb w ap achte a ou mete l. M ap raple w kriptomonè a tout tan w achte pou pi gwo kòb, tout tan w fè plis kòb, ok. Pa egzanp, m pral ba w yon egzanp, si yon moun achte pou 15 dola, Dogecoin a 0.60 la, se 1 dola mwens 0.60, se 0.40, 0.4 dola, ok, 0.4 dola. Kounye a w achte pou 10 dola, w ap jis fè 4 dola. Men si w achte pou 100 dola, lè l 1 dola, w ap jis fè 40 dola. Men si w achte pou 1000 dola, lè Dogecoin nan atenn 1 dola, w ap fè 400 dola, ok. So, e Dogecoin nan se yon mwayen pou ka envesti sou entènèt la an tout sekirite. E m pa di w pa kite kòb ou labank, e pa sa m di. Dogecoin nan se yon bagay riske l ye tou, ou ka genyen, ou ka pèdi. Men, pandan dènye ane yo la, nou wè Dogecoin nan se moute l ap moute sèlman. Menm jan a Bitcoin nan, menm jan a Ethereum nan, menm jan avèk Chainlink, menm jan avèk lòt kriptomonè yo, tout lòt kriptomonè yo, se moute l ap moute sèlman. Sa se yon wallet ki rele Coinbase, menm jan a Binance. Li pèmèt ou genyen kriptomonè, kenbe kriptomonè w la tou. So, n ap gade watchlist mwen an, Bitcoin nan a 56 000, Ethereum 3000, e BAT a 1 dola 52, l ap moute, bon bagay. Dogecoin nan a 0 dola 62, Litecoin nan a 367 dola, wow! M te envesti nan bagay sa, li byen moute. Chainlink lan a 47 dola. Kriptomonè sa m ap veye l, m ap achte l kanmenm. M ap veye l lontan sa, m ap moute. M ap achte l kanmenm. Mana a 1.51. Bon bagay. Donk, si w bezwen achte Dogecoin, se ale sou musichaiti.tech/dogecoin, /dogecoin.php pou w ka achte Dogecoin, pou w ka fè benefis menm jan ak tout moun. Ok? Se te Dr. Lloyd avè w, n a rewè yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Dr. Lloyd te nan kay la.